Kounye la se nou menm nou fè kou a domisil. Pou sa e nan nwit ou vini? Paske kou sa e nan nwit, w ap gen pi bon memwa. Ou konnen m pa ka fè kou solèy cho pou ou. Dòmi manke pran m wi. Ebyen vini. Menm ke w te wè w ap dòmi m t ap ba w kou a. Bon, jan m di w la menm ke w t ap dòmi, m t ap ba w leson an. Bon, an nou kòmanse. Hey! E pa ou menm ki te fè frekan avè m nan? Ki frekan an? M raple w fè m yon bagay ki grav. M wè m wè ou, kòman o a? Ou wè m wè ou men m pa di anyen. Pa di anyen tou? Ou pa wont ou vin lakay mwen apre tout sa w fè m? Ebyen, a e kòmsi nou te nan laj peti, kounye a la nou nan laj dè gran madam, o o. Sa w te fè m nan te grav. Ah! Ebyen sa pase lontan, kite sa pase. Ann jere bagay pwofesyonèl. Sa m vin fè a l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. M ka avanse? Ok. Bon. Aujourd'hui, on va parler de la zoologie. Anndan zowoloji a, ou jwenn plizyè bagay. Ou jwenn yon bagay ki pwononse, zo a pwononse de fwa tou, ou jwenn yon lòt ki pwononse yon fwa. Zowoloji. Zoologie est la science qui étudie les animaux. Pou m byen di w, Dieu a créé la terre, il a créé les arbres, il a créé la mer, et j'ai déjà dit la terre, et il a créé les animaux. Tu comprends? Là, c'est français qui parle. Et je parle le français comme le président Macron, tu le sais bien. Avant Dieu crée Adam, les animaux créés avant Adam et Ève, tu sais, Dieu, il a demandé à Adam de donner tous les animaux un nom. E Adan bay, ou konnen Ayisyen pale fransè kreyòl. Si w wè m kite fransè a m tonbe nan kreyòl, ou pa bezwen etone w, m ka di yon mo fransè, m ka di yon mo kreyòl, m ka di yon mo kreyòl, m ka di yon mo fransè. Tu sais? Ok. Continue. Dieu, il a demandé Adam de donner chacun des animaux un nom et un surnom. W ap gade la famille poisson. Il y a poisson Bruxelles, il y a morue, il y a aransò, aransèl, poisson rose, poisson ceci, poisson cela, poisson cela. Bon, ann avanse toujou. Lè w ap gade la famille des chiens, chen alman, chen ti zòrèy, chen gwo djòl, chen kout, chen wo, chen bagay. Lè w ap gade nan fanmi chat, fanmi chat la de, gen chat kay, gen chat mawon, e de fanmi chat ki gen. Chat kay, ou konprann? Chat kay, chat mawon. Chat kay, chat mawon. E chat vòlè, chat pa vòlè. Gen chat ki renmen manje sou tab. Ki renmen manje manje sou tab. Pran vyann, lage atè. Bon, lè n ap avanse pi devan, nou wè gen la fanmi bèt kat pat, cheval, gen cheval bagay, cheval sesi, cheval sela, cheval selòt. Bon, e pa la m vle vini an. M ap vini. Lè w ap gade, e bo kabrit la m bezwen vini an. W ap wè Bondye vini ak kabrit. Kabrit la, kabrit pa, kabrit jènjan anpil. W ap wè lè kabrit la devan fè tande. Ou konprann wi? Bon, e lè n rive nan kabrit la, sa w wè si n te ka fè yon ti pratik pou m montre w kòman kabrit la ap fè pi byen. Tankou kijan? Tankou jan l ap tay, tankou la ou pral sou kabann nan, w ap mete w an kabrit. Mari w pa la? Non, mari m pa la. W ap mete w an kabrit, kounye a lè w mete w an kabrit la, m ap fè tankou bouk kabrit la pou m ka montre w leson kabrit la byen. Ah, konsa sa. Wi, epi n ap antre. W ap antre nan chanm nan? M ap vin nan pijon avè w tou, w ap wè pijon jalou anpil wi. Piga mari w la gen e lanmou pijon l genyen. Non, pa la, pa gen pwoblèm. Kabrit la. M gon nouvèl pou ou. Sa k pase? Gon bagay k ap pase nan zòn nan la. Di m non. Mwen wè bagay sa. Chak jou li k ap pase nan zòn nan sèlman. Sa k pase di m? Ay, gon blòdè nan zòn nan la ki rele Kalezo. M konn tande pale de li. Sa k pase? Kote w konnen? Pale! Misye gon bagay l ap fè medam yo la. Gon bagay ki rele tès, leson. Ou pa tande pale de bagay sa? Kontinye pale, fin pale. L ap pale, bay medam yo, ou konprann, li gen dwa pran randevou avè w epi l al lakay ou la, epi l ap esplike w leson, epi nan leson an, epi li rive sou ou, sa w tande a la, w ap pran bwa. Rapid vit ou gentan antre nan chanm lan, sa w tande a, bwa. Yeah, Kalezo gen tout bagay sa anba. Wi. M tande yo pale m de misye wi. Bon leson kòmsi w bay moun nan tenis kòm rekonpans. Non, ou konnen m pa t la, m pa t gen tan pou fè pwòpte sa fè anndan kay la sal. Non, depi lè m antre a m gentan wè w kòmsi w pa renmen fè pwòpte. Non mwen fè pwòpte m pa t la. Ou konprann? M mèt alèz wi, m mèt alèz. Ok, alèz. M pa renmen lè m rive lakay moun, moun nan ap di m alèz fè kò m chez toi non. Paske lè m lakay mwen, ou pa wè m annik rale sa m lage atè, po m kraze. Non, enkyete w. Ou mèt alèz, fè tankou e lakay. Kisa w vle gade la menm? Ou pa gen video XX? Non, m pa gad bagay sa. Men chita non, chita non, sa w gen la? Non, chita non. Ok. E ou pou bay anvan paske w ap mete w an kabrit. Ah, talè. W ap mete w an kabrit. Bagay sa fè twòp bri nan tèt mwen. Ou ka tande m byen. Mete w an kabrit. Wi, mete w an kabrit. Tankou ou an kabrit la, w ap wè kabrit la, lè moun nan an kabrit la, w ap wè kabrit la pase konsa, li ap fè. E konsa lè m di w, lè m di w an kabrit la wi. Wi, tankou wi, konsa. Aprè sa, w ap wè kabrit la fè yon ti vole konsa, li vole konsa. Bon, si w ta retire pantalon, m t ap pi byen montre w wi. M retire pantalon an tou? Wi, tankou menm kote anba dra. Ya, wi. M sipoze retire pantalon. Wi. Ou mèt retire pantalon an. Medam yo pale de li anpil. Kisa w di? Sitou medam nan zòn sa yo. Kisa w di? Men, sèl bagay m tande yo di, misye gen bagay, men l lage bann. Lage bann? Li lage bann. Jan w ap pale la, e kòmsi ou gentan pran yon bagay wi. Men sèl sa m konnen, sèl sa m konnen, yo di misye gen sida. Wa di m la? E sa l ap mande nan leson l bay sida. Sida menm? Wi. Enben sa sa vle di, sa vle di tout medam yo gentan. M kòmanse pè w, m gentan fè dout sou ou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ay ou konnen w vole wo. M potko ale, ou pa bezwen fè m chè. Ou potko ale? Non. Sa k di w potko ale? Non, m p ap fè l tou. Ay. Ou p ap fè l? Ou pa kwè nan mwen? Ou pa konnen m? Kon m kwè m te fè l ansanm avè w, m kwè nan ou a. Ah, vle di ou pa kwè nan mwen, ou pa konnen m, si m te fè l, mwen t ap di w m fè l deja? M kwè, jan w vole wo sa, jan w esplike m. M jis tande medam yo ap pale de misye. Medam yo, medam, bon medam yo e zanmi w yo ye. Ebyen, m tande y ap pale de misye, men sèl bagay m tande yo di, misye gen bagay, men l pa gen bagay. Ebyen, w pran sida tou. Non, ou pa bezwen enkyete w. Men ou fè m sezi wi, sida menm. Wi, sida. Sa vle di tout zanmi m yo la, tout medam sa yo la pran nan sida? Tout gen sida. Yo pa met kapòt? Tout gen sida. Yo pa met kapòt? Tout gen sida. Pase misye si bay leson, ou pran leson, ou pran sida, epi l lage. Wè bon, wè si w te gen pwoblèm avè l ou cho nèt. Tout fanm, ni sa k te gen pwoblèm, ni sa l te renmen, ni sa k pa vle renmen. Talè, talè, èske w si de sa w ap pale m nan la? Èske misye gen sida vre? Sida. Konbyen sik gen ankò? Sida. Enben medam yo pa konn sa. Ki medam? Zanmi m yo. Yo pa konnen. Zanmi w yo? Si yo pa konnen, mwen pa vin mete m nan zen non manman. Non, pa bezwen enkyete w. Si w potko ale. Ah, ki bagay sa w ap di m la? Enben zanmi w yo pran. Kounye a lè w wè zanmi w yo, ou konn kòman pou rele yo? Yo pran. M pa ka kwè. M poko ka kwè. M pa kwè m non. Yo pran. Apa w ale? Yo pran. Ah mwen, bon, mwen menm m kòmanse. Bon, mwen m pa nan pale avè w ankò. Yo pran. E konsa m ap rele w lòt semèn nan. Yo pran. Ah men ok. Misye vin pale avè m. Pou m kale zo de sida. Misye se Kounye a dekouraje l ap dekouraje. M pa okipe misye non, m ap vin dekouraje. Kale zo de sida. Kòman l fè konn gen sida? L ap vin dekouraje m. Fò m. fò m goute bagay sa. Pou jan m tande tout medam sa yo ap pale de bagay sa, bagay sa, bagay sa. Fò m al wè bagay sa. Oh, menm kan l pa gen bann, kanmenm m a manyen. M a fè yon ti sou sa. Oh. Antouka, m ap tann pa m nan, mwen, jou pa m nan m ap tann rive la. Leson an m ap tann. Fò m pase leson sa kanmenm. Antouka, n ap swiv. Oh. Oh. Ay! Oh. Oh, ti tan sa w fè? Oh! Mwen si kwaze yon fanm kòmsi ki fè m ki fè m fè ti tan sa wi. Te mèt fè yon segonn. M pa t ap gen pwoblèm paske mari m ranje m. Kòman mari w ranje w la? Talè! Men kanmenm li bon. Ki Ki tenten w ap di mari w ranje w la? Ya mari m ranje m e paske w frekan w ye menm wi ki fè m di w sa. M pa t ap di w sa. M te byen anvi sa. Sa fè depi kèk tan la m bezwen w plim. A vle di mari mari ranje a vle di ranje nan sans kòmsi peni w ap vin gwo ou pa gen trètman menm nan? Jan w tande a zozo ap vin anfle men lajè zozo ap mache nan lari a avèk yon gwo bwat dèyè l. Bondye fè tonnè boule m pa regrèt pou m te fout gen sidwòpòz tou. Oh! Oh kisa? Kijan w gen sida a? Eh wi menm sida m gen menm. Oh! Banm sida. Wap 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 kite. Mal pou mal Bondye ri sa. Kounya m pral kaka dlo. Oh. Oh. Kounya m gen sida. Wi. Bondye lè w rann mal pou mal Bondye ri sa tande. Bondye ri sa. Ou fout. Kouman Bondye fè sida tap tiye m deja. M pa menm bezwen enkyete w de malpwòpte w la menm. Ou pa sonje w te fè frekan avè m tou. E poutèt sa m vin ba ou l wi. Poutèt frekan w te fè avè m tou. E e bliye m bliye. Oh m sida. Kareman w fè polis bat mwen. Ou di m pran bagay ou lakay ou, m pa menm pran bagay ou lakay ou. Kounya la m fout ou yon tap nan maji. W ap vin di m te fè sa w te fè. Men m pa tap touse nan. Ou pral fè m kaka dlo. W ap kaka dlo menm. Men.